Hello, kòman nou ye? Se Ashley aktris paw la. Jodi a mwen pote yon nouvèl pou nou tout fanatik feyton Yon Pitit Ki Pot Laraj. Mwen pase eskize nou paske gen yon pwoblèm teknik ke nap fè fas ki poko ka jere. Mwen konnen nou ap soufri paske nou poko ka lage swit feyton an. Nou menm aktè, aktris, teknisyen ak tout responsab yo nap soufri tou. Nap mande w pran ti pasyans pou nou pandan ekip teknik la ap travay pou rezoud pwoblèm nan. Antretan nap fè efò semèn sa pou n ba w epizòd 4 lan menm si pwoblèm nan poko fin rezoud. Mèsi paske wap fè wout la avèk nou. Kontinye swiv chanèl lan, pataje l ak zanmi w, fanmi w. Nou renmen w anpil. Au revoir.